Kòman nou ye, kòman nou ye? M salye nou tout. Nou wè koulè a la, nou wè kalite a, bon. M salye nou, se nan ti behind the scene nou ye la, avan nou te vini, so sètadi ke nou gentan nan floor a la, ke m ap choute. M pap vrèman gen chans m ret lontan non, men m ap fè yon ti pale on 2 minit avè nou pou m salye nou jodi samdi a. Pou m di tout zanmi k al nan lanmè, so, antre nan lanmè a, fè ti benyen, men depi nou wè dlo a kòmanse rive nan senti nou, pa antre pi fon. Sonje ke se pa pwason nou ye. Paske pwason an li menm li ka kenpòt kote li nan dlo a, se la ke l ap viv. Sonje nou menm se sou tè a ke nou viv. Lè n al nan lanmè, pa panse ke se pwason nou ye pou n antre nan fon lanmè tankou se pwason nou ye. Se lòm nou ye, se moun nou ye, se sou tè ke nou rete. Lè n al nan lanmè, gen limit pou nou rete. Lè n antre twò fon, se sa fè w tande ke nou mouri, nou pèdi lavi nou. So, pran prekosyon, si nou bwè, pa kondwi, epi si nou al ak timoun nan lanmè, ya jodi an, kenbe timoun yo, paske jodi a li fè yon bon tan la, pou m fin choute la bò talè konsa, m pral pase fè yon 2 zèdtan nan lanmè a la tou, paske nou pa twò lwen bò lanmè nan Florida. Lè m fini la, san li kondwi la, on 10 minit ke m al nan lanmè a la. So, m just salye nou nan ti behind the scene, m ap montre nou kèlke ti bagay ki te fèt anndan. So, nou konnen se Johnny Passy, nou konn sa l ye deja. M di nou tout mèsi ki sipòte chanèl la, ki sipòte atis Johnny Passy, ki ba nou love lan. So, one love pou nou tout la. M di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. So, tout bagay ok. M ap montre nou yon ti vlog tou piti. Yon ti pase tou piti. So, m pa ka vrèman rete twòp. So, sa ke se rad k ap chanje anndan la, se nan tounaj nou ye. So, m di nou tout mèsi ki pa gad ti vlog sa. Tande konsèy ke mwen ba nou an. So, nou pa pwason, pa antre nan fon lanmè. So, lè nou nan lanmè, pran prekosyon. Lè nan la timoun yo nan lanmè tou, kenbe men timoun yo, mezanmi, nou pa pwason. Lè nan nan pisin tou, se menm bagay la, pa kite timoun al nan pisin san ke nou pa la timoun yo. Pa lage yo nan pisin nan, lè fini de 3 tan m wè nan news, timoun mouri, timoun jwenn, ok? So, pran prekosyon, mezanmi, tout sa ki n konnen ki n kapab viktim, pran prekosyon. Se pa lè malè a fin pase pou n ap kriye, pou n ap regrèt, fè lòt zanmi nou fè emosyon, men nou menm ki pèdi timoun nan, se nou menm ki pèdi nèt. So, pran prekosyon ak timoun yo nan lanmè, ni lè n al nan pool avè yo, mezanmi. Pran prekosyon. Anpil love pou nou, anpil respè. So, m ap lage yon ti behind the scene pou nou la ansanm avè e sa ki t ap fè anndan. Yon ti choute ki pa twò long. So, m salye nou tout. One love, se Johnny Passy. I love you tout moun. Thank you. Bye bye. Ah, bye bye.